Bonjou, bonswa tout moun. Mwen espere nou trè byen. Nan videyo jodi a, m pote pou nou 7 peyi ki pi danje nan mond lan. E m ap pwofite remèsye chak grenn moun ki abòne avè chanèl la. Ou menm ki poko fè sa, pa ezite abòne avè chanèl la pou pa rate pwochèn videyo nou yo. E pou ka fè pati de grann fanmi sa tou. N ap mande w pou enstale w trè byen e nou pral pote enfòmasyon yo pou ou. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse li deja nan entwodiksyon videyo a, nan videyo jodi a nou pote pou ou 7 peyi ki pi danje nan mond lan. San pli tade n ap kòmanse touswit, n ap kòmanse avèk Venezuela. Anpil moun pa t ap atann a sa, ebyen Venezuela se fè pati youn nan peyi ki pi danje nan mond lan. Paske an 2016, sou prezidan Maduro, Venezuela te konnen yon kriz ekonomik. Sa bò lakay pa nou, nou rele mizè a. Ebyen, Venezuela te tonbe nan mizè an 2016 sou prezidan Maduro. Ebyen, lè Venezuelyen yo te kòmanse antre nan grangou, yo te kòmanse ap piye, ap vòlè, fè agresyon sou moun, e konn arive menm tiye moun yo, ebyen se sa k fè yo te konsidere Venezuela kòm peyi ki danje nan mond lan. Gen anpil peyi tankou Lafrans e Lèzetazini te anpeche touris yo al vizite Venezuela nan ane 2016 sou prezidan Maduro. Dezyèm peyi ki pi danje nan mond lan, n ap pale w de Liberya e ki retwouve l an Afrik. Se youn nan peyi ki tèlman danje ke yo pa dakò fi mache pou kont yo. Se pa sèlman leswa, e diran tout jounen an ke yo pa dakò fi mache pou kont yo, sitou nan zòn ki pi rekile yo, ki pa nan kapital la, sitou nan zòn kòmsi an pwovens yo, yo pa dakò fi mache pou kont yo, paske peyi sa, priyorite ki gen nan peyi sa, se vyòl, se vòl, e se krim, se tout kalite sa k pa bon yo, e yo menm peyi sa yo deside pou yo fè. E twazyèm peyi ki pi danje nan mond lan, n ap pale w de Salvadò, ki nan kontinan Amerik la. Ebyen, Salvadò an 2015, li te konnen plis pase 6650 moun ki pèdi lavi yo, ki mouri nan yon atanta yo te fè. Tandike nan ane ki pase yo, nan ane ki te la deja yo, yo te gen anviwon 3912 moun ki mouri, ki diferan pa rapò avèk ane 2015 la. E se youn nan peyi tou trafik dwòg fè priyorite. Gang ame ap goumen tanzantan ke tèlman yo goumen, lapolis pa ka fè anyen, lapolis ap parèt enfayib devan nèg yo paske tèlman gen gang ame, tèlman gen nèg k ap simen latwoublay nan peyi a, yo te mete l pami peyi ki pi danje nan mond lan. E katriyèm peyi ki pi danje nan mond lan, n ap pale w de Soudan di Sid. Peyi sa yo retwouve yo an Afrik. Se youn nan peyi ki pi danje nan mond lan. Se youn nan peyi ki plen masak. E ou konn Afriken yo. Afriken yo se san nwa yo gen. Yo tèlman kanibal, yo tèlman danjere. Avan yo toujou ap touye moun, brile moun, e toujou gen gè sivil nan peyi sa. A vle di peyi a toujou gen masak, a vle di yon kò gang ap goumen ak gang, menm jan avèk peyi pa nou, kote tèl blòk pa byen ak tèl blòk, y ap vide bal, epi gen 14% nan popilasyon an ki santi yo an danje vrèman, e yo gen ladan yo ki oblije ale an imigrasyon, kite peyi a, ale nan lòt peyi pa vwa maritim oubyen lòt vwa ki tèlman danjere, gen ladan yo ki konn menm mouri avan yo rive kote yo prale a. Senkyèm peyi ki pi danje nan mond lan, n ap pale de Afrik di Sid. Afrik di Sid se youn nan peyi ki pi danje ki genyen nan mond lan. Paske peyi sa, an mwayèn, li konnen pa ane plis pase 300 mil kanbriyolaj. Lè n pale de kanbriyolaj la, nou pale de vòl, moun ap antre anndan lakay ou, vòlè afè ou, antre nan biznis ou, piye biznis ou, kraze. E lapolis pa ka fè anyen nan sitiyasyon sa, paske se majorite pèp la k ap fè aksyon, lapolis vin parèt enfayib, e fòs polis la vrèman minim devan nèg sa yo lè y ap fè zak yo. Sizyèm peyi ki pi danje nan mond lan se Bolivi. Bolivi klase pami youn nan peyi ki pi danje nan mond lan. Paske gen vyòl, gen agresyon, e gen anpil trafik dwòg nan peyi sa. Se youn nan peyi, dwòg la se priyorite li ye. Se ladwòg ki fè tout bagay nan peyi sa. E sa vin pa fè peyi a gen anpil gang, gang ame anvan y ap afwonte yon echanj dwòg ka al fèt epi l mal fèt. Sa w tande a kout bal ap chante, pèp ap viktim, epi yo vin entèdi kèlke grenn touris, kèlke peyi menm entèdi touris yo vizite peyi sa. Ebyen, alafen, dènye peyi ki pi danje nan mond lan, ki se setyèm tou, le Gabon. Gabon se youn nan peyi ki pi danje nan mond lan, sitou sa gen a wè avèk politik. Nou wè bò lakay pa nou ki dega politik ap fè lè nèg sa yo mete tèt yo pou yo fè dezòd, pou yo kraze brize, nou wè ki kantite dega k fèt. Ebyen, Gabon se youn nan peyi ke politik la li menm tèlman gon priyorite, yo vin arive fè pèp la mal viv, yo kreye de tansyon, kreye de panik nan peyi a. Ebyen, mèsi avèk ou menm ki te pran tout tan w gade videyo a jiska lafen. Nou remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, e sa ki poko fè sa, n ap mande w fè sa pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap kwaze ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.